Ou di sa moun yo voye ba yo kado, yo te konn fè w kado? Wi, kado te fè m kado, pa dwe yo te dwe. An, mwen se dwe yo te dwe w, wi. Non, m pa kwè yo te dwe, men yo te fè m kado. Pou jan m wè w ap pale kòmsi w di konsa. Non, men ou menm ou pa konn al fè bagay. Sa vle di ou pa konn ni fè kado, ni bay. E sa w pa konn la. Ou pa konn lè moun fè moun kado. An, ou di konsa, kòb yo voye pou yo e kado yo fè w kado. Kado yo te fè m kado, wi. A vle di e pa travay ou travay pou sa? Non, se sèvis mwen rann nan bò lari a, ak sa yo ede nan sa yo antrepran, yo fè m kado. Men yo pa t konnen m te gen men dwe l te dwe m. Ah, bon, di konsa, ou pa resevwa 10 dola, ou pa resevwa 20 dola. M di w m pa resevwa 10, moun kase m pa nan tèt pa mwen, ni dola nan tèt pa mwen. Ah, ou pa resevwa. 10 dola entèdi fò, m pa konnen m te di 10 dola. 20 dola entèdi kase, m pa konnen m te 20 dola. Moun ki te 40 dola. Ah, men sa e bagay pou moun ki dwe w ap pale la. Ah, men m di, mwen ka di w m pa pran mwen menm. Mwen ka di w m pa pran. Ah, ou gen dwa di w pa pran. Wi, m pa pran. Ou pa pran 10, ou pa pran 20. M pa pran 20, m pa pran 10, m pa pran 30. M gen dwa di m pa pran, wi. Ou pa pran 50 an, ou di e ou k 50 lan. 50 an, e mwen k 50 lan, wi. Ah, e ou k 50 lan. Wi. Sa vle di ou pa ka 50 pou pral pran 50 nan men moun. Anben, kòb mwen pou mwen, m pa konnen kòb mwen pa pou mwen. 50 dola m pou mwen, m pa konnen m pa 50 dola. Ou di e ou k 50 lan. Wi, e mwen k 50 lan. Ah, enben pa gen pwoblèm non. Gèt manman w.